Sitiyasyon an Ayiti a se rezilta globalizasyon. Rezilta yon gwoup moun ki deside ke nou gon fòma la ki rele globalizasyon, se fòma sa ki bon pou tout peyi atravè lemond. Ki sa l pral fè, ki ravaj li pral fè nan yon kominote, yo deside ke, yo deside tout moun sipoze al nan inivèsite. Men yo konnen tout moun pa ka al nan inivèsite, pa gen inivèsite pou tout moun. Men fòma a di, pou rive, pou vin yon bagay demen, fòk ou ale nan inivèsite. Se youn nan fòm globalizasyon. Globalizasyon rive pi lwen kote se moun ki pi entèlijan yo ki kapab reyisi nan sistèm sa. E se de twa moun ki kapab reyisi nan sistèm inivèsite sa. E lè moun sa reyisi, djòb li, se pou li ba yon 10% pou ede lòt ki pa ka reyisi nan pwogram globalizasyon sa. Men nan ki sa nou pran nan yon mond global. Yo fè mond lan tounen yon mond kote yo kreye yon fòma Super Bowl, yon final koup di mond, kote tout moun sipoze chita ap gade les plus doués, moun ki pi entèlijan yo, ap jwe jwèt la. Epi lòt yo yo menm y ap soufri. Lè yo fin gade yo wè bagay la vire nan men yo. Yo wè mesye bagay la pa mache non, globalizasyon pa mache. Twòp moun pòv ap soufri. Kounye a yo vini avèk affirmative action. So sa rele aksyon afimativ. Kote moun ki pa kapab la, n ap ba l on men. Si l entèlijan vrèman, n ap ba l on men pou l kapab ale nan youn nan pi gwo inivèsite k genyen nan mond lan. Kounye a, lè moun sa fin etidye, pou l bay donasyon pou ede lòt moun yo nan fòm non-profit oubyen òganizasyon nou wè ki gen an Ayiti yo, òganizasyon ki pa pou pwofi, pou ede mesye avèk madanm ak timoun ki pa kab ale nan inivèsite, ki pa entèlijan ase. Men sa k rele globalizasyon an. Globalizasyon an detwi mond lan. Li kenbe anpil moun nan pòvrete. Li vle tout moun vini odyans pou y asiste avèk nèg ki pi entèlijan yo k ap jwe jwèt la. Epi yo bliye lòt malere yo k anba a ki pa ka fè anyen. Malere yo fristre. Malere yo mande anraje. Yo mande goumen. Yo deside pou yo kraze peyi a. Tout sa se fòt globalizasyon. Afè yon fòmil se li menm ki bon pou tout peyi a, fò sa sispann. Afè fò pou moun reyisi fò l al nan inivèsite a, fò sa sispann. Fòmil sa pa ka kreye pou tout moun. Lè w kite rès moun sa yo anba a, nan yon peyi ki pa gen inivèsite, nan yon peyi ki pa gen anpil lekòl, edikasyon l tèt anba, kòman yo pral fè fè konpetisyon avèk peyi ki gon pakèt inivèsite? S on pwoblèm ki poko ap fini, pwoblèm globalizasyon sa a, paske mizè a ap ravaje mond lan. Nèg yo deside se fòmila sa pou y aplike nan mond lan. Yon sèl gouvènman, yon sèl militè, yon sèl relijyon. Nou wè kote l ap mennen mond lan. Fò nou sispann kreye dyòb. Se yon ti gwoup moun ki ka al nan inivèsite, se yon ti gwoup moun ki kapab depase lòt yo, ki pi entèlijan. Men a ki sa w di lòt nèg y al fè la yo menm? Lè w baze yon kominote, ou baze yon kominote, yon peyi sou inivèsite sèlman, e pa tout moun ki bezwen al nan inivèsite, e pa tout moun ki kapab swiv pwogram inivèsite, ki kapab rive avèk yon etid inivèsitè pou fè travay ou vle yo fè a. Mesye, fòk nou repanse sitiyasyon an. Sa w wè k rive Ariel la la, se yon politik globalizasyon. Ariel se youn nan moun ki etidye Ozetazini, an Frans, ki gen yon edikasyon san parèy, ki se yon newo chirijyen ki se pa ta djòb li pou l desann nan yon peyi konsa pou l ale vin fwe kò l nan yon politik makak konsa an Ayiti. Men fristrasyon an vin de bò. Lè nèg yo gade yon peyi tankou Ayiti, ki gen yon pakèt sèvo nan dyaspora a, ki te ka ede peyi a, nèg yo pa vle sèvo sa yo ede peyi a. Kounye a yo vire kat la, pou yo fè jan moun ki pa t al lekòl yo, ki pa t al nan inivèsite yo fristre a. Kounye a yo vin fè nèg ki genyen diploma, ki gen yon pakèt degre nan men yo Ozetazini, an Frans, nèg sa yo bloke avèk degre sa yo, pa gen yo ka fè avèk li. Yo vin izole avèk diplòm sa yo nan men yo. Ou ka ale New York la, sou chak Ayisyen k pase ou ka jwenn youn ki gen yon degre nan men l. Li pa gen anyen l ka fè avèk li. Yo izole l nan New York. Li ka bay sèvis an Ayiti. Men yo pa vle l an Ayiti tou. Yo vle se nèg ki pa edike a, nèg ki pa al lekòl la, ki pa t gen chans pou l al nan inivèsite a, se li menm pou ki jere peyi Dayiti. Sa rele Sa rele aksyon afimativ. Men yo fè sa yo vle a mond lan, yo bay moun sa yo vle, yo fè moun fè tenten. E pa de Ayisyen Ozetazini ki gen diplòm nan men yo, yo mete yo sou etajè lakay yo, pa gen anyen yo ka fè avèk li. Konpetisyon an rijid bò isit. Wap, nan globalizasyon, wap fè konpetisyon avèk yon pakèt moun atravè lemond. Gen yon sèl balon dò, son sèl moun ki ka bay li, se Messi. E se Messi menm yo vle bay li. Yo pap bay lòt moun li. Se menm bagay la yo fè nan spò, se menm bagay la yo fè nan edikasyon, se menm bagay la yo fè nan tout endistri ki genyen atravè lemond lan. Se sa globalizasyon an. Kounye a son sèl nwa atravè lemond ki gen pou pran tout prim se Obama nan domèn edikasyon. Se Obama ki mesi nan politik, nan edikasyon. Bagay la tèlman fristran, genyen moun ki on pakèt lòt moun ki al nan lòt domèn, ki te kapab fè anpil bagay pou peyi Dayiti, yo bloke yo, yo pa vle sa. Se vle yo pa vle Ayisyen ki edike Ozetazini yo desann anba a pou ede peyi a. Kounye a yo kreye yon divizyon antre dyaspora avèk nèg k anba yo pa al nan inivèsite. Depi w desann anba, nèg la ap manje w. Paske nèg la pa genyen opòtinite w genyen an, li panse w vin fè l lalwa. Li panse w vin manipile li, l ap kanpe kont ou, l ap manje w. Rezon k fè yo pa manje Ariel Henry anba a, se paske Jovenel te gentan mouri nan plas li. Men e pa sa yo t ap manje l. Ou pa ka gen tout edikasyon sa nan men w pou desann nan yon peyi ki nan eta parèy pou panse w pral ka dirije yo. Ameriken pa vle moun ki edike al dirije pèp la anba a. Li pa vle moun ki gen degre sa yo nan men yo al dirije pèp la anba a. Tank pèp la pi sòt, tank pèp la pi egare, yo ka fè sa yo vle avèk li, yo ka pran tout byen ki gen anba tè a, jan yo vle, yo fè nou ap goumen, epi y ap pran tout byen ki genyen yo. Poukisa w wè yo pral, poukisa w wè Okap se li menm kounye a la k ap fè la fleur, k ap fè aktyalite? Paske gon materyèl anba a, yo ap pran dous. Gon materyèl anba a ki yo bezwen. Men si gon gouvènman stab, pral gen yon chanm stab ki pral poze kesyon. Ti pas kout sa y ap fè avèk premye minis yo la, se yon ti pas kout ki pral fè pou yon tan bi, yon tan m pa kapab di w, ki pral fè pou yon bon moman. P ap gen prezidan. Yo pral ba yon ti premye minis tèt chat chak 2 zan apeprè. Pou lòt 10 zan k pral fèt la. Gade sa m di a byen, make mo sa. Pou lòt 10 zan k pral fèt la, yo pral ba w ti premye minis, ti pas kout premye minis chak 2 zan. P ap gen eleksyon. Pa ka gen eleksyon. Men si gen eleksyon, pral gon chanm ki pral di bon, sa k ap fèt la mesye? Nou pa ka konprann sa k ap fèt la la. Pral gen anpil nèg ki pral fè pale anpil. Bagay la pral pran lari. Pral gen diskisyon. So, lè se premye minis ki genyen an, nèg la ka fè sa yo vle. An patan, premye minis lan pa legal. Pa gen moun ki kapab di, oh, monchè, ou pa sipoze siyen kontra sa, ou pa sipoze, non. Tout sa yo se bagay yo di w, dlo anba pon. Se konsa n pral wè l nan lòt 10, 15 an yo. Ayiti mele, Ayiti nan pwoblèm la, li poko ap sòti ladan l. Si se moun ki edike n ap tann pou vin ede Ayiti, nou p ap jwenn yo. Ameriken pa vle sa. Petèt ka gon grenn ki fè gwo nèg li desann. Men li p ap reyisi anyen. Lè w genyen majorite moun sa yo pa edike anba a, ki gon resantman nan kè yo kont moun ki edike, kont moun k al nan inivèsite, kòman w pral fè jere yon gwoup moun ki pa vle w, ki pa prepare pou ou? Son e lave, e lave mesye atè. Son peyi ki nan yon twou la poko prèt pou l soti. Paske yo pa vle peyi a soti nan twou l ye la. E pe pèp la li menm. Bon, m kapab di w sa, gon bagay yon moun di, li di Ayiti son scam. Ayiti son scam. Y ap scam dyaspora a e y ap scam lòt moun ki gen kòb nan men yo nan mond entènasyonal la. Vwala.